omaj la, li byen merite. Èske Ricardo deja? Ricardo deja sou ekran an, ann resevwa Ricardo. Misye ap gade w la Venus, ann di bonswa Ricardo. E kòman sa ye? Bonswa Venus, bonswa Didi Paradis. Epi mwen salye tout moun ka koute show a, vwa a ti bwen kase paske mwen nou fete yè swa. E pa di m ke ou t ap bwè chanpay la a volonte. Te ni chanpay, te ni tout bagay, se te yon trè bèl fèt. Ou sa, lè ou nan djaz konsa, epi i ka ba w bon mizik, ka monte an pwisans, epi ou la epi de zanmi, se yon ti moman pou w detann ou, defoule kò w, piske tou le jou ou ka travay, se yon moman pou w dekonprese, kwa. Lè nou di la Matinik se ti kapital konpa a, ou menm kòm yon nèg ki ap fè pwomosyon konpa a, kijan w konprann sa? Èske tit la, la Matinik vo l ou pa? Wi, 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 Matinik, i vo l, i vo l, kon kwa di a, ti kapital konpa a, nou merite paske anpil djaz bèse ladan l, lezansyen djaz, la nouvèl jenerasyon djaz ki la. Bon, e wikenn sa kòman konpa dirèk la te ye nan ti kapital la? E m konnen Amonik te rive banm, banm, ban nou non, ban nou non e vèdik Amonik lan. Èske Amonik se yon djaz ki pase akote? Èske Amonik se yon djaz ki ranfòse ejemoni li sou teren an? Èske Amonik se yon djaz ki te pase de fason mwayèn? Antoulèka, se yon djaz ki pase trè trè byen. Se mesye jwe an kote kwa ke Senpyè, ki ni vòlkan, kote ki ni vòlkan. Ò, se pa kote m te pè a, kote vòlkan toujou ap an eripsyon an? Wi, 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 vwala, vwala, vwala. Alò, jistòman, e yo jwe la an plen è. E ni yon moun, anlo moun ki pa te sav, men anfen, alafen, ni anlo moun ki te sav sa te ka fèt. E te ni anpil moun ki fè le deplasman, se te yon trè bèl fèt. E sa te bèl. Anpil moun, se te kon yo kwa ke fèt chanpèt, men se an plen è sa fèt, te ni anpil moun ki fè le deplasman. Epi yo jwe osi ankò pou ti manmay panozitè, e panozitèz, kon yo kwa di a, timoun ki malad, eksetera. E vwala, e yo fè yon fèt pou yo, sa te vrèman manifik. Vrèman manifik. Se te ranpli a krake, bèl fèt, bon, bèl bagay. Sa te bèl. Se te yon trè bèl fèt. Epi, yè oswa, te ni plis de 2000 pèsòn, Harmonik kraze Matinik. E anpil moun fè le deplasman. E mwen pe di w moun te la. Te ni moun la. E night club la, e kote a yo fè sa, se yon kote ki ouvè. E mwen ka di se mwen, eskize pou vwa a, piske mwen fete yè oswa, e dan la jwa, dan la gete, e mwen pa ti bwè vokal la, e se te yon gwo fèt yè oswa, Venus. Se ou ki te ka manke, sa te bèl. Ok, ann nou antre nan swa premyè prestasyon Harmonik lan. E se te nan sant, e sant kiltirèl Aimé Césaire. Se la premyè. Premyè se Drepanocytèz. Vwala, se pou ti manmay ki ni. Anviwon konbyen moun ki te nan spektak sa? Lè nou konnen sal sa kapab pran 900 pèsòn, konbyen moun ki te ladan l? Te ni apeprè 2000 e kèlke pèsòn ki te la. Te ni 2000 e kèlke pèsòn ki te la. E mwen pe di ke se manmay la, yo fè zafè yo. Menm dlo, Venus, menm dlo an sèten moman, ou te bezwen ti boutèy dlo pou bwè, ou pa ka twouve ti boutèy dlo pou bwè, ou pa ka twouve menm sa ki ka, ki pe reprezante ti boutèy dlo a, e, kè nou kwa ki Didier, ou pa te ka twouve sa, paske tèlman ke moun a, moun konsome, moun anmize kò yo. Sware sa, se konbyen kòb li te ye, Ricardo? Ou te ka di mwen? Sware sa, se konbyen kòb li te koute? Eben, jisteman, mwen menm, mwen ka di w sware a fèt, e mwen menm pa menm sa pri sware a ki fèt la, piske mwen menm, te pèsonèlman, kòm mwen menm pèsonèlman, e pwomosyon an te ka fèt, e pou pri a, vrèman, m pe pa ba w, paske m pe pa ba w, mwen pa chache e pri sware a. Ok. Men, antoulèka, se yon sware ki te a la pòte de tout un chacun, epi yo fè zafè yo. Yo fè zafè yo, Harmonik depoze, yo entèprete an mizik Tabou Combo, epi yo mete grenn sèl yo ladan, se te vrèman manifik. Antoulèka, sa pou nou retyenn, ke Harmonik rive sou fanatik yo, en, rive sou fanatik yo. Harmonik rive sou fanatik yo la. E an nou enimere kantite de sware yo. Alò, jisteman, pri sware a, se te 30 ewo. Ok, konbyen de sware Harmonik jwe pandan long weekend sa li fè sur la Martinique? Èske se 4 ou 3 sware? Alò, mwen menm, mwen se 3 sware mwen konnen. Ok. Se te premyè prestasyon an, se te nan sant Aimé Césaire a? Wi, vwala, epi dezyèm nan se te Senpyè, epi twazyèm nan se yè oswa. Twazyèm nan se yè swa. An gwo, si n t ap di, si n t ap fè yon, si n t ap enimere, nou kapab di plis de 5000 moun danse Harmonik pandan tout wikenn lan, nou kapab di 4000 moun pou tout sware yo ansanm. Antoulèka, nou pe di grosso modo se sa. Anviwon 5000 moun danse Harmonik pandan wikenn nan. Vwala, vwala, vwala. Paske mwen ka di w se pa done a tout djaz di rive la Martinique epi fè 3 prestasyon epi tout 3 prestasyon an fonksyone. Ok, ok. Ebyen, dans ce cas, il faut dire bravo à Harmonik, bravo a yon nèg tankou Berlin Oba. Berlin Oba, wi. Berlin Oba ki ap travay seryezman nan pwomosyon konpa dirèk la e lè l ap monte avèk gwoup sa yo sur les Antilles. Wè. Ricard. Alò, bal la fèt Domaine de l'Oasis, nou ka salye Berlin, nou ka salye osi Rodney Noël, nou pase yon bon ti moman, e nou ka salye osi Eddy Michel, e Berlin, tout moun nan, se te yon trè bèl fèt. Berlin se fanatik Ajantin, se yon nèg ki nan tristès menm si w te wè l t ap fete nan bal la. Se yon fanatik Ajantin, kè l pa kontan. Ok. Ricardo, yon lòt kesyon byen byen rapid. Èske jodi an la n ka di ke Harmonik kòmanse vrèman reprezante yon gwo bagay nan Matinik? Mwen menm, mwen ka di wi. Paske lè nou konnen an sèten moman, kon djaz ki te ka mennen anpil moun oparavan, e ti vrèman ke Harmonik ni plas li Matinik. Lè w ka gade, ou ni Kay. Kay fè ti bren plis moun pa rapò a sa ki fèt Harmonik, petèt an grosso modo, petèt an 22 moun. Men mwen menm, pèsonèlman, piske Harmonik te apeprè, yo te di mwen se te 3000 moun ki te la apeprè. Ou ni Harmonik ki te 2000 e kèlke pèsòn. Se vrèman manifik e an plis ke se mesye fè 3 prestasyon Matinik. Alò sa se yon rekò, mwen ka di bravo staff Harmonik lan. Yo byen fete epi fanatik. Yo fè fanatik la rive sou yo. Yo pa pran tan pou fè fanatik la vire sou yo. Lè w ka gade an fèt konsa, ou wè asou sèten mòso, fi ka monte anlè podyòm, ka vin danse, epi chantè a ka patisipe, epi chantè a ka danse. E yon sèten moman, yo mete sal la an nwè, epi yo ka mande tout moun pran selilè yo, epi klere an sal la. Se vrèman, se mesye depoze an konpa lou, e sa ka fè an plezi antanke mwen menm, ki ka fè yon travay pou le konpa Matinik, pou wè ke se mesye vini epi yo fè moun kontan. E se sa mwen ka mande tout djaz fè. Lè w ka vini, se vini pou fè pèp la plezi. Se pa vini pale an mikwo, vini pale, sa fini. Se jwe mizik, jwe mizik. Paske te nan tan djaz te ka vini kanpe mizik, ka pale, ka rakonte sa ki fèt. Petèt Ozetazini, Ayiti. Moun Matinik sa yo bouzen, yo pa bouzen konèt sa ki ka pase. Pwoblèm ou ni epi lòt djaz, se mizik ou vini ba moun. E se mesye fete, se mesye ba moun mizik nou, lè fini yo fè, lè vini pou yo di yo fè yon ti pòz. Se mesye di yo pa ka fè pòz, yo wè epi òdine lwen, yo di yo pa ka fè pòz, e yo fè pòz byen ta, e nou ale adan wòl la, nou wè se mizisyen an, moun fè foto epi se mizisyen an, se mesye epi tout moun. Se sa mwen renmen epi se djaz la, se ke yo ka ba moun lokazyon di wè yo. Epi pandan se mesye te la, yo pa te ni prestasyon, yo te ka ale adan sèten fèt. Lè yo wè an djaz ka jwe, yo ka fè tout mizisyen sòti la, epi yo ka monte, yo ka jwe epi djaz la, an deyò di prestasyon yo te ni. E se sa ki bèl. Ok, e mentenan nan ti kapital konpa, ki gwoup nou ap tann aprè pasaj Harmonik lan la a? Alò mwen menm pèsonèlman se vandredi nou ni Klass, nou ni Klass, nou ni New Look ki kè jwe a la Palooza e pa jedi tala men lòt jedi yo kay jwe. Epi nou ni Kay ki pou vini osi, nou ni Vibe, nou ni yon seri de òkès ki kay desann. Men pou vandredi tala se Klass. Alò chapo, E definitivman, e Harmonik mete anprent li Matinik, e rive sou fanatik ki fè moun renmen l paske sa òkès yo te za renmen epi se te za vini adan sal Men avèk aprè sa Harmonik fin fè la, èske ou panse gwoup ki pral vini byen rapid dèyè Harmonik yo, yo ap ka leve defi sa a? Kesyon ou te ka poze a? Èske aprè gwo travay ke Harmonik sot fè sur la Martinique wikenn dènye, ann di ke Klass ap vini wikenn sa, èske ou santi Klass an mezi pou l kapab ranvèse sitiyasyon Harmonik lan? Mwen pa ka di yo pa ka fè sa. Men, mwen menm jiska mentnan, ke nan le pwomotè, mwen kriye yo bon maten, mwen di yo ni anpil moun ka mande kote yo ka vann tike, e ni anlo moun ki pa sav vrèman. Mwen pa santi ni yon pwomosyon vrèman kon Harmonik ki ka fèt la nan lakou Matinik la. Mwen menm pèsonèlman, ni yon piblisite ka pase kay nou, men mwen ka twouve ke le fè ke yo fè piblisite epi ni plizyè yo ka di w konsa ni Klass e ni New Look, mwen ka panse ke yo te pou fè de piblisite detache, men moun nan ki ka fè bal la, li fè jan li te pou fè l, men sa ka ni konfli. Paske kòm se ki yo mete tout se òkès la ki kay pase chak jou a. E se sa ki pwoblèm lan, se ke yo te pou mete chak an piblisite pou chak jou a ke djaz la ka jwe a. Men yo fè yon piblisite ansanm epi tout djaz la. E malerezman ki ka mete se manmay la douvan dan le dout. E mwen menm pèsonèlman, pou reponn vrèman a kesyon w lan, mwen pa ka panse ke yo oblije fè sa Harmonik fè a. Paske pwomosyon an pa fèt pou fè. Mannyè pou fèt la, mwen pa santi ke li fèt menm mannyè. Ok. Enben, pa gen pwoblèm. Yon lòt kesyon, yon lòt kesyon byen vit anvan n kite Ricardo ale. Alò, Marine Hotel, sa ka fèt, bal la ki ka fèt samdi epi Klass, vandredi epi Klass la, se Marine Hotel. Ok. Ricardo, jodi an la gen albòm ki soti, gen djaz ki fè mizik. Se kisa ki ap mache jodi a la menm sou radyo Sidès? Ebyen, sou radyo Sidès, radyo Sidès, w albòm New Look la ki fini rive a ka kraze moun Matinik. W ap pale de 3 mizik New Look yo. 3 mizik New Look la, se pa yon sèl, hein. Ou ni 3 mizik New Look la, le 3 mizik la vrèman trè demande anlè radyo Sidès. Epi lè w ka gade osi, fòk nou di sa, w ka gade ke anlè RCI, enben, mwen menm pèsonèlman, lè w ka tann, ou ka tann se mizik la, depi w wè radyo Sidès, deja premye radyo konpa a, mizik la ou ka santi rive sou moun, se nòmal ke tout radyo osi ki ka vini, ke yo adopte mizik tala. E lè w ka gade konpa, se pa yon radyo konpa, se pa yon radyo mizikal. E bon, lè vakans rive, yo ka mete kò yo an mòd vakans, ka jwe New Look, se vrèman paske mizik la rive sou moun. Lè w ka gade kreyòl la, an mizik ki sòti pou wè, depi kon li sòti pou wè, nou menm ka jwe radyo Sidès, ou ka RCI, tout radyo ka jwe. Alò pou w reponn a se kesyon lan, sa ki ka mennen la aktyèlman la, albòm ki fini, albòm, bon, m pa ka di albòm, men mòso ki sòti la, ou ni albòm kreyòl la, ou ni Zenglen ki koumanse ka mache trè trè fò la, trè bèl albòm de Zenglen, epi ou ni New Look, epi ou ni Klass, poutan petèt mwen pa sav si sa lòt bò a mwen men ni zafè zaboka Matinik lan, zaboka ka kraze moun nan se moman la, moun renmen. Ok, m panse la nou gen tout enfòmasyon Venus, fò n kite Ricardo. Fò n kite Ricardo ale pou l al repoze. E Ricardo, yon mo espesyal pou tout moun ki t ap gade w e moun ki t ap tande w tou, ke se an Ayiti, ke se nan dyaspora a. E di yo kijan yo kapab tande Ricardo chak jou tou sou Radio Sud-Est. Alò, mwen menm, mwen ka di mwen eskize piske vwa a, mwen pèd vwa a epi fatige, piske mwen menm se, mwen te ka lite epi somèy la pou mwen menm te fè show a epi zòt. Men yo ka retwouve mwen an Ricardo pli fre e pli detandi pou la pwochèn fwa. Alò, pou koute Radio Sud-Est, mwen la de 14 è a 19 è, du lundi au vendredi. Le samedi maten, 7 è pou 9 è, yo ka, 7 è pou 11 è, epi le dimanch, 7 è pou 12 è, epi mwen ni emisyon ki jere pa, ki jere San Ricardo, le samedi soir, 21 è jiska landemen, epi le vendredi soir, 22 è jiska landemen. Merci le président du compas, c'est un plaisir. Salut pour nous toute la famille, Marie-France et Titi, c'était la technicienne et qui te permet que nous fait liaison avec président lakay li. Merci à Titi, notre technicienne en herbe. Merci. Nou pe swiv emisyon anlè paj, anlè kont, paj Facebook, epi osi le www.avsudest.com osi. Ok, Ricardo, mèsi.